What's up, people? It's your boy Stan, back again. This next video is titled Haitian Dead Be Like. I'm sure y'all be going to those parties and the Haitian deads just be tripping, they be flipping out. So check this out, listen up, and I'm sure y'all can relate to this one. Alright? E, mwen la Ayiti la. Alo? Alo? Oh oh. Kat fini. M poko menm pale menm. 20 minutes later. Alo? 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 Oh oh, bon, rete. Gad yon salmanaza. Papi! Papi! Can I go to the mall? Daddy, can I go to the mall? Gade, ou konn sa k pase? Pa anmègde m tande, pou kou w al mande manman w. Ou wè soccer game nan ap play la, e football m ye gade la, al mande manman w, pa anmègde m. Malpouwont. Monchè, ou konn sa k pase, Joe, depi timoun yo fin pran pye, mwen menm, m ap chache wout peyi m, m ap tounen bak lakay tande. Eps, jenn gason, monte pantalon, gad yon salmanas, monte pantalon, tonnè! Bon, ou menm menm menm, kote w bare ak vagabon sa a, hein? Sèlman, m gen 2 manchèt anlè a. Si w vle vin avè l lakay la, bring him to the lakay, pa gen pwoblèm non. M gen 2 manchèt anlè a. Mennen l lakay la, pa gen pwoblèm. Hey, fout, demaske w sou zèb la, demaske w sou zèb la! Se la w ta ka pake? Demaske w sou zèb la! Oh oh! Ou peye HOA a pou mwen bò isit la? E pa HOA yo di cheri. HOA, HOA, whatever a. Demaske w sou zèb la, fwenk. Cheri fè vit! M gen m al nan gwoup dò m fè m anreta. Alo! Alo!